Bebe, e pa fè sa. Sa yon kòb li ye, sa pral fè avè l? E pa. Ou di m gen pwoblèm, ou di w ka ede m, li gen solisyon. Kot solisyon? E sa k solisyon an? Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Ke zetwal pa leve. Mwen chita. M tèlman fatige ou menm. Mwen m deja kite l mwen paske mwen m pa ka leve bonè pou m vin travay. Mwen fè m poko vin di m ap kite l paske mwen sèl mwen k ap travay, mesye a ap travay, sa fè mwen pa kite l. Pou dat li di m l ap vin kote m lan, dat m ap tann li la, m wè m poko wè l. M wè m poko wè l. Li m ap tann. Men kisa w ka fè la? Di m si w ta rete sou pye m avan kite l. E sa m ap fè? M fè yon ti rejim sa m sa fè lòt mwen pa mete pi bon lòt travay avèk kay moun fouri chodyè nou ba sa pa fè Non, pa fouri chodyè sèl. Chodyè. M gade l. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse, se lavi. Kèt, kote m ta fè la, hein? Kèt moun ta pa preche levanjil, m fè isi. Kounye a l ap vini. Te ka rekòmanse. Cheri, sa w gen fache konsa? M gen fache konsa? Imajine dat ou mete m kanpe la m ap tann ou, ou pa janm vini kounye a w ap vin mande m sa m gen m fache konsa? Kisa w t ap regle dat sa k fè w pa t ka vini an? Bonjou medam. Bonjou. Kòman nou ye, nou anfòm? Wi, nou byen, wi, nan Jezi. Ou menm? Trè byen, kòman nou ye? Eskize m si m deranje nou. M pa deranje nou? Non. Èske nou asepte Jezi? Non, nou pa asepte Jezi. Monchè, ou konnen m te di w sa deja. M di w jodi a madanm mwen ap kouche e fò m te tann li, m te ka jwenn lòt moun. Mwen panse, e pou sa w fache a? E pou sa m fache a menm wi. Ban m kòb la, ban m kòb la, ban m kòb la. A ben wi, ou konnen m fò m Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Sa sa ye la? Sa e kòb? Bebe, pa fè sa. Sa e kòb li ye? Sa pral fè avè l? E pa mwen menm, sa sa ye la kòb? Ok medam, bon kòm se nou la, nou kapab pale ansanm avèk nou. E èske nou konnen nou gen yon moun ki te mouri sou bwa di kalvè pou menm ansanm avèk nou jounen jodi a pou nou ka gen lavi pèpètyèl lan? Wi, Jezi. Jezi, trè byen, Jezi. Men èske nou pa ta renmen resevwa nonm sa nan lavi nou jounen jodi a? Nou ta renmen paske nou poko kwè. Nou poko kwè. Se vre, nou pa konprann nou poko kwè, men. M pa konn pou mwen, m poko kwè, m pa konn pou mwen. Egzakteman. Men pa bliye, nou konn ki laj nou genyen, men nou pa konn konbyen nou rete. Paske nou pa, Jezi ap vini, nou pa konn ki jou, ki dat l ap vini, men èske nou pa ta renmen pou resevwa Jezi nan lavi nou, pandan se tan nou poko kwè a, nou t ap swete. Ah wi, m tande yo pale de Kris la, men m poko asepte Jezi non. Wi. Dakò, m ta swete nou fè sa, paske Jezi ka vini konnya, l ka vini aswè a, paske nou pa konn ki jou l ap vini. Vrèman vre, m wè nou bèl timoun, e si nou gen Jezi nan lavi nou, n ap pi bèl toujou. Medam, jan nou wè m la, m se yon òm de Dye, e se ke se misyon m sa sou latè, se tout kote m pase, tout moun mwen jwenn, se misyon Jezi li menm se konsa l te konn fè, tout kote l te jwenn moun li preche moun levanjil, ebyen mwen menm tou, menm si m ap mache nan lari a, nenpòt moun mwen jwenn, mwen toujou envite Jezi Kris nan lavi li. Mwen m ta renmen nou fè sa, yon jou pou jodi a, menm si m ta rankontre ansanm avèk nou, pou nou kapab rele w, pou m ka rele w sè, sè entèl, ka rele w sè entèl. Wi, konbyen tan ou gen depi w ap sèvi Jezi? M gen 12 an depi m ap sèvi Jezi. Mwen se yon evanjelis. E si w ta vle, si w ta vle vizite m nan legliz mwen, legliz mwen ki ba la, ki se legliz Batis Betani, ki dirije pa pastè Benoît Letix. Si toutfwa, e si toutfwa nou ta enterese tou, mwen menm tou m ap vin chèche nou nan machin mwen epi. Nou poko kwè, lè nou kwè n ap fè w konnen. Lè nou kwè n ap fè m konnen. Men tousuit, m ta renmen nou fè sa paske nou pa konn ki jou ki dat. Wi, n ap fè sa. Ok, ok. Bòn apremidi. Mèsi. Dakò. Ok, fè pita. Dakò. Ok, mèsi. Se sa m fè la. Ou ka mande, ou ka mande nan ki legliz li te mache. A tout kè m byen. Mache kay bòkò pase. Sa e kòb? Sa m pral pa sa? Sa sa ye la kòb? Oh! Waw, men eseye konprann mwen. Si m pa vle ba w manti, sa fè m oblije pot sa wè m gen an m pote l ba ou. Pa pri m tande madanm ou touche sa w wè, degaje w al dèyè kòb la pot ban mwen tande. Degaje w al dèyè l ban mwen. Sa e kòb? Pwoblèm, lòt mwa lè madanm mwen touche m ap ba w plis. M panse w ka pran l, sa pa anyen. Kòman? Nan kisa m pral konprann ou an? Sa m pral konprann nan? Sa e kòb li ye, m pral pran l nan men w lan. Ou wè m p ap dòmi san kòb la? M p ap dòmi san. Degaje w, m ap tann la, m p ap deplase la san. Mesye sa soti a bay devan m sa. Mwen konnen pitit de pa m sot a. Mwen menm sot a li pa figi makiye l yon lekòl. Mwen sot a lekòl. Jwenn yon dezyèm chans pou te ka rekòmanse. Petèt mwen pa ta plonje nan pwofon regrè, men se lavi. E sa se istwa lavi. Madanm nan ap travay l ap okipe lòt fanm a kòb la. L ap kraze m gen pou m kale tèt ni li ni madanm nan. Mwen menm ki di sa. Vi m tankou on dezè. Santi ke m nan mizè. Lespri m plonje nan solitid. Pa t panse ke l t ap si difisil. Mwen chita tousèl. M ap jemi nan mizè. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen. Malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Se lavi, se lavi. M pa vle kite madanm mwen paske l ap travay, se mwen l bay kòb yo. E ti fanm sa m renmen l, se mwen k ap okipe l menm. M pa vle pèdi l. E kanmenm fò m fè tout jan la pou m wè kote m ka jwenn kòb pou m oblije gen fanm nan menm. Waw! Premye fwa wi sa rive m nan lavi. E depi madanm mwen ap travay, m toujou ba l tout kòb madanm mwen touche menn. E sa k pase l jodi a la menm m pot sa ba li, l di m non l twò piti. Bon ou konn kisa m pral fè la? Kyèt, kou m gentan vin jwenn li la, sa k pase m pa gentan wè l? Alèkile a zanmi l ap pale, m fon ti kanpe la. Depi m ap vin ale a mwen m wè pèsonn, sa k pase menm? Gon pwoblèm wi? Monchè, pwoblèm m genyen. Sa vle di m gen yon fi menn, m renmen, men m pa vle pèdi l. Men, m konn touche, madanm mwen konn touche l, lè l ban m kòb yo m pot ba li, li toujou pran yo. Men jodi a la m sot pot yon kòb ba li la, sa vle di li twouve kòb la twò piti, li pa pran l nan men m. E m pa vle pèdi fanm nan. Monchè patnè m, pwoblèm ou an, li gen solisyon. M ka ede w ladan l. Oh! Se bon bagay ou di la wi menn. Ou ka ede m? Kenbe menn, ede m menn, ede m. Kisa w wè pou ede m la baz? Ou ede m yon ti kòb menn. Monchè, ede m ap ede w la, wè sa m pral ba ou a la plis ke kòb. Wè sa m pral ba ou a la plis ke kòb. Èske ou konnen yon nonm yo rele Jezi de Nazarèt? Ou wè si w gen Jezi nan lavi w, ou wè pwoblèm sa w ye a, ou p ap janm ladan l. M ta renmen w resevwa nonm sa a ki rele Jezi de Nazarèt la, epi w ap sot nan pwoblèm sa w ye a.